Bonjou tout moun. Bonjou e bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil la. Ti kòkòt nou renmen anpil la, se Marie Ange aka Kòkòt. Se ti non sa ban mwen, nou ban mwen, and mwen di nou mwen renmen l, m ap kenbe l. Si se premye fwa w vini nan chanèl la, pa bliye pou abòne nan chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, and pa bliye pou kòmante nan chanèl la, paske mwen renmen lè nou pale avè m, mwen renmen lè nou di m ti bagay ki fè kè m kontan, ti bagay ki fè m plezi. Mwen renmen anpil lè nou kòmante avè mwen, lè nou di m ti bagay ki fè kè m kontan. So jodi a mwen vini avèk on ti istwa pou nou. And ti istwa sa mwen pa kache di nou, si nou pa gen ti mayi nou, si nou pa gen ti sirèt, al chache ti sirèt nou, koz kòkòt pral fè nou griyen dan nou jodi a. Kòkòt pral fè nou griyen dan nou jodi a. Istwa sa se premye fwa mwen te goumen. M konnen epe n ap di nan nou kòkòt wi, kòkòt, kòkòt te, kòkòt nan goumen. Ah, m pa kache di nou, lè m te piti, tèt mwen pa t la, m te toujou nan goumen. Mwen te toujou nan goumen, but Bondye chanje lavi mwen, kounye a mwen vin yon moun ki trè saj, yon moun ki plen lanmou nan kè li. Yeah. M pa kache di nou kòkòt se te yon ti bat kò. Kòkòt te yon ti bat kò. Kòkòt te yon ti bat kò. And istwa sa m ap di nou premye fwa mwen goumen. Premye fwa mwen goumen, nou pral ri enpe, n ap ri enpe. So, nou pral ri m, ok, nou pral ri m. So, bon m di w, mwen te vin isit, mwen te vin isit a 8 an, mwen te gentan ale nan, lè m te vin isi, mwen te gentan al nan ti lekòl timoun, ti lekòl sa rele elementary, w ale ladan ni pou kindergarten avè senkyèm grade. And then apre, w ale nan yon lòt lekòl ankò pou sizyèm grade, pou uityèm grade. Apre, w ale nan yon lòt lekòl ankò pou uityèm grade, pou 12 grade, pou joustan w gradye. So, mwen te gentan ale nan premye lekòl la, and mwen te gentan ale nan premye lekòl la, kounye a m ta prale nan dezyèm lekòl la, m ta prale nan sizyèm grade. Ok, lè sa m kwè m te gen 12 an ou 13 an, bagay sa yo. 12 an, m kwè m te gen 12 an. Lè m ale lekòl la, mwen pa t gen twòp zanmi non, paske mwen pa t gen twòp zanmi. Mwen te gen enpe ti zanmi m ayisyen, tout bagay sa yo. Apre, te gen yon lòt ti dam ki te vini lekòl la. Kounye a menm, on lè, li te gen, lè sa m kwè li te gen règ li, li pa t konnen si li te gen règ li. And then pantalon li te sal. Kounye a, pyès timoun yo pa vle pale, pa vle di li sa, y ap ri l, y ap griyen dan li. So, mwen menm, ou konnen m di nou, mwen gen yon kè ki trè saj anpil. Mwen gen yon kè ki plen lanmou ladan li. A tout pyès timoun yo pa vle di l sa, so, m al di li sa. Kounye a, depi lè m fin di l sa, nou te vin zanmi anpil, nou te bon bon zanmi. And then, nou te bon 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 zanmi. Kounye a, e twa nan nou l te ye, nan lòt videyo, e twa nan nou li te ye, m te di nou nan lòt videyo m nan Teresa, sa m te zanmi avè l la, li te konnen lòt zanmi m nan t ap avè ti mennaj mwen, li pa di m sa. Se mwen menm avèk Teresa, and then yon lòt tifi ki te rele Kiki, and then lòt moun nan, mwen p ap di non li paske nou pa zanmi ankò. M p ap di non li paske nou pa zanmi ankò. Kounye a menm se nou twa. Nou twa ki te zanmi, but tout nèt te jalou, yo te jalou pou mwen. Mwen pa konnen poukisa sa ye, an pakèt zanmi, depi m gen zanmi, zanmi m yo toujou ap fè jalou pou mwen. Kounye a menm, sa vle di ke mwen te gen three best friend, mwen te gen twa best friend, ok? Kounye a menm, best friend nan twa pi bon zanmi m, ok? Twa pi bon zanmi m. Isi yo make best friend, yo di se yon sèl la pou te gen. So mwen menm mwen te gen twa. Ok, kòkòt te gen twa. Kounye a mwen te gen twa best friend, kounye a de ladan yo vin gen pwoblèm. Kiki avè Teresa yo vin gen pwoblèm. Kounye a yo vin gen pwoblèm, tout bagay sa yo. But Teresa nan tout nèt, se Teresa ki te premye zanmi mwen. Se li menm ki te premye zanmi m. So, ou te ka vle di se li menm ki te bon, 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 bon zanmi mwen apre yo de a. Se li ki te pi bon zanmi mwen paske se li menm mwen te konn anvan, nou te rete bò kay lòt, tout bagay sa yo nèt. Kounye a Kiki vin gen pwoblèm avè Teresa, and then lè l gen pwoblèm avè Teresa, li vin gen pwoblèm nan vini nan mwen tou, paske pwoblèm nan vini nan mwen tou, and then li toujou ap di yon pakèt bagay, l ap bat Teresa, tout bagay sa yo, yon pakèt tenten, this and that. Li te vin gen pwoblèm ak Teresa, bagay sa, nan jouman, tout bagay sa. Bagay la te, yo vin gen pwoblèm, mwen menm, mwen te vin nan bagay la tou. A tout mwen pa t mande pou m te vin nan bagay la, mwen te vin nan bagay la tou. Paske, mwen te vin nan bagay la tou. Kounye a menm, Kiki te toujou di konsa, l ap bat Teresa, l ap fè yon pakèt bagay, this and that. And then, m te konn di konsa, w p ap bat Teresa, w p ap fè anyen, tout bagay sa yo. Kounye a, yon jou, te gen after school, Teresa avèk Kiki rete, Teresa te rete after school, Kiki te rete after school. Mwen menm, m al lakay mwen, m pa kache di w, M pa kache di w, mwen pa t gen, mwen pa t ka rete after school, ok? Papa m se yon papa ayisyen li ye, bay after school sa yo, li pa ladan. So mwen pa t rete after school, mwen pa t ka rete after school tou. Teresa te rete after school, li menm avèk Kiki te rete after school. Kounye a menm, Teresa avèk Kiki yo goumen. Yo vin goumen, yo rete after school, yo goumen nan after school la. Kounye a menm, Teresa vin lakay mwen, li di m konsa, oh, Kiki goumen avè l, yo fè konplo sou li, yon pakèt ladan yo fè konplo sou li. And then lòt zanmi m nan, lòt zanmi m nan ki te la, lòt zanmi m nan pa ede l, tout bagay sa yo. Men, lè m di w sa fè m fache, sa fè m fache, paske lè m di w mwen renmen w, lè m renmen yon moun, mwen renmen w. Lè m renmen yon moun, mwen renmen w. Mwen pa vle pou pyès moun ap anmède w. Kounye a menm, sa fè m mal anpil, li di m yo fè konplo sou li, tout moun di konsa yo bat li, tout bagay sa yo. Sa fè m mal, sa fè kè m fè mal paske se zanmi m. Lè m gen zanmi mwen vle pwoteje zanmi mwen. Lè m gen zanmi mwen renmen pwoteje zanmi mwen. Kounye a lè l vin di m sa, kè m fè m mal anpil. Kounye a, bagay la fè m fache, m di konsa, poukisa lòt zanmi m nan la li pa ede w, paske nou tout te bon zanmi, poukisa li la li pa ede w, sa fè m fache. Kounye a menm, m pa kache di w, lè m al lekòl la, mwen te al lekòl fache paske sa te fè m mal anpil. Pou mwen pi bon zanmi mwen, pou yo fè konplo sou li, mwen pa t la pou m te ede li, and then lòt moun ki te la, ki te ka ede l la, moun nan pa t ede li. So mwen te kòm, mwen te fache anpil. Mwen te menm bese goumen avè ti dam nan pou li. Mwen te menm bese goumen ak ti dam nan pou li. Kounye a, lè m ale lekòl jou sa, mwen fache. Mwen fache anpil. M pa kache di w mwen fache anpil. Lè m ale, nou rive nan klas la, m al pale avè lòt zanmi m nan. M di konsa, poukisa ou la? Poukisa w te la, and then ou kite yo fè konplo sou li, ou kite yo bat li, ou pa ede li? Kounye a menm, li kòmanse pale, jan li pale, li kòmanse pale yon jan avè mwen. Koz li menm, li te toujou konn ap goumen lekòl, tout moun toujou ap di li goumen. Li te panse mwen pè li. M pa t kache di w, sa fè premye bon ti goumen mwen. Mwen pa t menm te goumen anvan sa. Mwen pa t menm te goumen anvan sa. M sonje lè m te Ayiti, e pa yon ti goumen non, yon ti fi, oh, ti fi a te kraze dan m. Lè ti fi a te kraze dan m, m al di frè m avè sè m yo sa, frè m avè sè m nan mennen m kote ti fi a, yo di m konsa pou m remèt ti fi a kou a, ti fi a ban mwen an, m pa remèt ti fi a kou a non. M pa remèt ti fi a kou a paske kè m fè m mal, like bagay la fin pase kounye a pou mwen nou vini pou nou di mwen pou m remèt moun nan kou a, sa fè m mal mwen pa remèt ti fi a kou a. Yo te toujou ap konn griyen dan yo sou mwen poutèt sa. Paske yo di ti fi a fin kraze dan mwen, yo mennen m pou m remèt ti fi a kou l te ban mwen an, mwen pa remèt ti fi la. Mwen pa remèt ti fi a kou, yo toujou ap griyen dan yo sou mwen pou sa. Kounye a menm, lè m ap pale avè l, m di konsa, poukisa w te la, and then ou kite yo fè konplo sou li, menm ede w pa ede li, ou wè y ap bat li menm ko ou ede w pa ede l. Oh, pitit, m pa konnen paske l konnen l konn goumen, tout bagay sa yo. Li kòmanse fè detay sou mwen. M pa konnen si se detay yo di. M pa konnen si se detay yo di. Oh, li kòmanse fè bagay sou mwen. Li di konsa, oh, pa mande m kesyon, pakèt bagay, pa vin nan figi m, pa mande m kesyon, da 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 da. And nou te zanmi, nou te zanmi. So mwen just vin mande w kesyon, poukisa ou la ou pa ede li? Kounye a li kòmanse fè detay, pale bagay, l ap fè pale anpil, l ap pale, m ap pale. Kounye a l ap mete men nan figi m konsa, l ap mete men nan figi m konsa. Mwen di l konsa, pa mete men w nan figi m. Pa mete men w nan figi m. M pa kè si w konnen w konn goumen, tout moun konnen w konn goumen, gen moun ki pè w, gen moun pa vle goumen avè w. Pa mete men w nan figi m. Paske papa m toujou di m yon bagay. Li di mwen konsa, al lekòl, pa al goumen avè moun, but depi moun nan ba w kou, remèt li. Li toujou di m sa. Lekòl, al fè bon bagay, pa al nan goumen a moun, but depi moun nan leve men l sou ou, remèt moun nan kou a. Kounye a menm li kòmanse fè bagay, l ap pale, l ap pale, l ap pale, ap vin nan figi m, l ap mete men m nan figi m, mete men m nan figi m. M di konsa, pa mete men w nan figi m. Pa mete men w nan figi m. M di konsa, pa mete men w nan figi m. Pa mete men w nan figi m. Kounye a li chita la, l ap mete, li chita la, l ap mete nan figi m. M pa konnen sa k vini nan mwen. Ho, Jezi! Lè m di w mwen ba tifi an kout pwen, pow! Ah! Lè m di w mwen ba tifi a yon kout pwen, pow nan figi, kounye a nou tonbe atè, nou tonbe atè, nou kòmanse goumen, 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 li vini sou mwen, m vini sou li, li vini sou mwen, m vini sou li, goumen rete, ene teacher a menm, teacher a kòmanse ap fè bri, pwofesè a kòmanse ap fè bri, pwofesè a pa konn sa l ap fè, tabap bagay, tabap bagay, moun ap goumen, moun ap goumen. Aprè jous bagay, lòt pwofesè vini, yo separe nou, timoun yo separe nou. Ho! M pa kache di w, jou sa mwen kraze dan. Mwen kraze dan, mwen retounen kraze dan ankò. M pa kache di w, jou sa, premye ti goumen m wi, and then li menm ki te konn ap goumen, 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 m kraze dan li jou sa. M kraze dan li jou sa. Jou sa, e sa k fè yo di w konsa, lè w pa konnen yon moun, Pa anmède moun nan, pa pèsiste moun nan, paske menm si w wè yon moun li quiet, li pa renmen pale, sa pa vle di ke moun nan pa konn goumen. Lè m di w m pa t konnen m te konn goumen. Premye fwa mwen goumen, premye fwa mwen goumen, e li menm ki te konn ap goumen, ap bat moun, ap bat moun, ap bat moun, premye fwa li goumen avè m, mwen bat li. E sa k fè mwen di nou, e sa k fè yo di w pa anmède moun. Menm si w wè moun nan quiet, ou panse moun nan pa goumen, menm yon zanmi m tou. Li rele Suzy. Suzy, m pa konnen si Suzy ap gade video la. M pa konnen si Suzy ap gade video sa. M chonje yon lè, Suzy t ap vin, Suzy t ap di mwen gon tifi k ap anmède li, k ap anmède kouzin li, desenè. Suzy te quiet anpil. Pyès moun pa panse Suzy konn goumen. Jou Suzy goumen avè tifi sa, lè m di w Suzy kraze dan tifi a, Suzy kraze dan tifi a. Lè yo di w, paske w pa konnen yon moun, paske w wè moun nan quiet, sa pa vle di ke pou w anmède moun nan, ou panse w ka bat li, hey! Ranje kò w, ranje kò w, moun ou panse k ap bat la, li menm k ap kraze dan w and l ap fè w wont devan moun. L ap fè w wont devan moun. Kounye a nou fin goumen, nou fin goumen, yo mete nou, yo mete nou nan, y ap mete nou nan gwo ofis, y ap rele manman n, y ap rele papa m pou yo di nou goumen lekòl, yo sispende nou. Kounye a, lè nou, yo fin sispende nou, nou retounen lekòl la, li al fè konplo, l ap pale a moun, li di konsa, oh, y ap fè konplo sou mwen. Sa vle di pou li menm yon pakèt zanmi li, y ap fè konplo sou mwen, y ap jump mwen isi, yo, sa, isi, sa vle di y ap jump ou. Kounye a, yo kòmanse di y ap fè konplo sou mwen, y ap fè konplo sou mwen. Mwen menm, m pa kache di w, sè m yo, yo pa t konn nan bagay goumen, bagay sa yo, m pa, moun nan fanmi mwen pa twò nan bagay sa yo. Si moun nan pèsiste yo, ban m di w moun ki konn nan goumen, se manman m. Manman m, m chonje lè m te Ayiti, manman m konn al, manman m konn kite, konn kite Senmak pou l al andeyò, pou l al goumen. But fanmi, fanmi lòt sè m yo, se, se a papa, menm papa nou ye, nou pa gen menm manman. So yo pa t twò nan bagay goumen sa yo, tout bagay sa yo. Kounye a, lè timoun yo di m konsa, oh, yo di konsa, jou sa, yo di, timoun yo vin di m konsa, yo di jou sa y ap fè konplo sou mwen. Depi m desann nan bòs la, ou konnen se nan bis nou ye, bis la lage nou nan yon wout, nou prèske rete menm kote. Depi m desann nan bòs la, y ap fè konplo sou mwen, y ap fè konplo sou mwen. Kounye a menm, lè yo di mwen sa, m al di sè m yo sa, paske sè m yo pi gran pase mwen, m al di yo sa. M di yo, men sa timoun yo di mwen, tifi a di konsa l ap fè konplo sou mwen pou li bat mwen, paske tout moun, paske tout moun a, paske lè w pèdi yon goumen isit, ah, lè m di w moun ap griyen dan sou ou, moun ap griyen dan sou ou. Kounye a, moun ap griyen dan sou li, kounye a li vle vin goumen ankò pou l bat mwen, pou l pa fè moun griyen dan sou li. Kounye a, m al di sè m yo sa, m di yo konsa, oh, tifi a di, l ap, l ap, l ap jump mwen, l ap fè konplo sou mwen, tout bagay sa yo. Kounye a, sè m nan di, ok, sè, m pa kache di nou, sa fè premye fwa sè m yo fè yon bagay konsa pou mwen. Premye fwa wi! Premye fwa yo fè sa pou mwen and mwen pap bliye l. Mwen pa janm bliye sa wi. Kounye a yo di konsa, ah ou pa bezwen okipe li, jou sa n ap vini nan bus stop la, kote bus la mete w atè a, li panse l ap desann pou l vin fè konplo sou ou. N ap gentan atè a pou nou bagay li. Pou nou, si l ta vle fè konplo sou ou, pou nou ta, pou nou goumen tou. Kounye a menm jou a rive, lekòl lage, tout bagay sa yo. Oh pitit, yo gentan panse yo pral bat kòkòt. Yo panse, yo gentan panse yo pral bat kòkòt, yo pral fè konplo sou kòkòt. Ey! Lè nou rive nan bis la, kote pou l al desann nan, li wè sè m yo kanpe deyò a. Humm! Li wè sè m yo kanpe deyò a. Li wè sè m yo kanpe deyò a konsa ap tann. Hey! Li pa soti nan bis la. Li pa soti nan bis la. Li pa soti nan bis la paske li te panse li ta pral kraze dan m, li te panse li ta pral fè konplo sou mwen, but li pa t panse m te gen moun. Hey, pitit! M di w, sa se, sa se premye fwa sè m yo fè yon bagay konsa, mwen pa janm bliye li paske sè m yo, yo pa nan moun, yo pa nan, yo pa nan moun ki konn, ki nan goumen. Yo konn goumen, but yo pa nan bagay goumen, bagay sa yo, but se premye fwa yo te vin pwoteje m, yo te gen back mwen. Jou sa a, yo te gen back kòkòt. Jou sa a, yo gen gen back kòkòt. Kounye a menm, lè li wè sè m yo bagay, li pa desann nan bis la, mwen menm mwen just desann, and then mwen mache nan sè m yo, mwen mache avèk sè m yo, m ale lakay mwen. And then apre sa, n ale lekòl, tout bagay sa yo, and then on teacher nou te genyen, m pa ka, m pa kache di w, teacher sa, pwofesè sa, nou tout nèt te renmen li, paske li te young, li te ka gen nan 20 konbyen tan yo, so nou tout te renmen l, se tankou ti zanmi nou, kounye a li vin pran mwen menm avè li, li vin pale avè nou, li di konsa nou te twò bon zanmi, poukisa n ap goumen, poukisa nou kite bagay sa yo pase nou, tout bagay sa yo, and then li di konsa li pa vle tande bagay n ap goumen, li pa vle tande bagay moun ap fè konplo len sou lòt, paske nou te twò bon zanmi pou sa, and then li di nou konsa li vle pou nou, pou nou hug, ki yo di li, tankou bagay moun nan konsa. Ah, ya, li di konsa li vle pou nou bay akolad, paske nou te bon, twò bon zanmi, tout bagay sa yo. And then nou bay akolad, tout bagay sa yo. Apre sa, nou te vin zanmi ankò. Apre sa, nou te vin zanmi ankò. Nou te vin zanmi ankò pou anpil tan apre zanmi an fini, paske li te pale de pitit mwen. Zanmi an, nou te zanmi pou anpil tan ankò. Apre sa, zanmi an te fini paske yon bagay te pase nou, li te pale de pitit mwen. So, depi lè sa, mwen pa ouvè bouch mwen avè l. Paske depi yon moun w ap pale de pitit mwen, mwen pa ka genyen w nan vi mwen, paske pitit mwen se tout bagay mwen. M ka padone moun pou kenenpòt bagay yo fè m pou yo retounen nan vi m ankò, but ou pa pale de pitit mwen, m ap padone w, but rete yon kote, m ap rete yon kote. But sa se ti istwa premye fwa ti kòkòt nou an te goumen, you know, nou konnen kòkòt. Premye fwa ti kòkòt te goumen, yo te panse yo t ap kraze dan kòkòt. Hey! Kòkòt moutre yo. Kòkòt moutre yo. M pa kache di w, sa se ti premye fwa m te goumen. And then pou yon zanmi ankò, wi, m nou mal goumen. And then zanmi an trayi m ankò mete sou li. Zanmi an trayi m ankò mete sou li. Wè, e sa k fè w pa rantre nan biznis moun, e sa k fè w pa al goumen pou moun. Bon, lè sa, m pa t kache di nou, m te ka gen yon 13 an ou 12 an, so m pa t konn anyen de anyen. But, sa se ti istwa, premye fwa ti kòkòt nou an te goumen. Di m si nou renmen ti istwa, si nou ta vle m bay lòt istwa. Oh, lè m di w m gen yon pakèt istwa pou m bay, m te vle bay yon ti istwa premye fwa an. Manman mari m nan te fè m kriye. Li fè m kriye tankou yon ti bebe. Si nou vle konnen istwa sa, di mwen, m ap fè istwa sa pou nou. But sa se videyo a. Di mwen si nou renmen videyo a, pa bliye pou nou kòmante nan videyo a. Pa bliye pou nou pataje videyo a. Nou prèske rive nan 2000, 2000, 2000. Nou prèske rive nan 2000 abòne. Mwen di nou mèsi. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye nou pou like, comment. Pa bliye pou nou like videyo a. Pa bliye pou nou comment nan videyo a. Pa bliye pou nou pataje videyo a. And mwen di nou mwen renmen nou anpil. And pa bliye pou al like ti paj mwen an. Al bay ti paj la yon ti lanmou. Sa se ti paj pou fanmi mwen, pou ti fanmi yo pa la avè mwen. Li rele Se Kòkòt. Se yon ti paj biznis li ye, tankou ti bagay mwen fè, tout bagay sa yo, moun ki renmen mwen, yo vin like li, yo vin ban m ti lanmou, yo vin wè ti foto m, ti bagay sa yo. Pa bliye pou nou al ba l yon ti lanmou. M ap mete l nan deskripsyon pou nou al ba l yon ti lanmou. Mwen renmen nou anpil. Kòkòt renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Di mwen si nou renmen ti look la, ti jacket la. Di m! Di m! Mwen di nou mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Pase yon bòn jounen, bòn nwi. Mwen renmen nou. Mwah!